Wozna! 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 Li pa vini non, papa. Ou pa wè l nan je bèl fanm. Men fanm nan kanpe lòt bò a la wi. Ou pa wè? Ou wè la, w ap peye pou tout sa w fè. Pou jan w konnen m renmen Mika, w oze w ap chache fanm ba li. Atout li di w li pa bezwen fanm, l ap tann mwen. Ou fè l konnen sa w di se sa. W al chache fanm pou met anfas li. Pou ba l fanm pou l viv nan kay. Pandansetan w konnen, mwen e Mika, nou te damou tankòm de ti pijon e nou toujou damou. Malgre l ba w verite, ou fè sa w vle. E sèl ou ye, ou chache fanm ba li. Ebyen w wè la? Hum! W ap pran baton jiskaske w pa kapab ankò. Ou konn sa k fè m p ap kite yo tiye w? Paske m te gentan pale a Mika deja. Mika di m se sèl sou ou l gen espwa. Piga m kite yo tiye w. Pwoteje w pou li. Men sa w fè a. M ap fè w peye l trè chè. M ap kite w pran règ baton w. Apre sa, m ap delivre w. Bonswa papa, kòman w ye la? Bonswa vye fanm, kòman w ye? Ah, ou konnen nou la n ap goumen. Ou fè w pase nan kay la jodi a? Ah, ou konnen, depi w bezwen. Sa w konnen? Kote fwa m te vini, men se pa avè w mwen te pale non. Ok. Se te avèk zany nan tèt ou. Li te gon misyon pou l te regle pou mwen, pa rapò pou l te vire tèt frè m nan pou mwen, pou l pa konnen se mwen menm ki touye sè m nan. Men jodi a, se pa sou misyon sa m vini. Mwen vini pou wè si w te ka fè yon travay pou mwen pou kenbe zonbi sè m nan, pou mete l yon kote pou mwen. Humm! Pitanm, sa ap mande lajan wi. Ou pa bezwen okipe w papa, paske m gentan konnen travay sa se yon travay ki pran lajan. Swete sa, paske ou konnen lè w tiye yon moun pou w al leve zonbi sa, e pa ti mannèv non, lè w pa nan nenpòt 17 kafou pou w ap pase, pou w ap bay, pou w ap bay, pou w ap charite, pitit mwen. Ou konn sa? Wi, mwen konn sa wi papa. Paske zonbi sa banm pwoblèm anpil. M santi si m pa fè sakrifis pou mwen, si w te ka mete l yon kote pou mwen, demen ka pi tris pou mwen. Leve tèt ou gade m. Ban m di w yon bagay. M tande sè m nan vin kote w lan. Malgre tout pale li fè ansanm avè w, ou poko pran yon bon desizyon. Ou vin fè bal anpil bò la tou ou menm? M vin fè fen ansanm avè w. Ban m di w, kisa w konte fè menm? Ou pap di m kote kòb la ye? Sa w konte fè a e li m konte fè tou. W ap konte bandi w nan men tou. Malgre sa, ou poko janm poze w. Se pa sa. Ban m di w. Ou kòmanse pran twòp tan la. Si se pou mwen, ou pap ni manje, ni benyen. M kòmanse pa ka pran sant ou la. Ban m di w yon bagay, di m kote kòb la ye tande. Aprè sa, bagay grimas w ap fè a, kè m fè m mal pou ou. Paske, w ap mouri, kòm ou pa gen fanmi tou. Menm fanm ou pap jwenn tras ou. Kè m pi fè m mal. La! Ban m kote kòb la ye. Ki kòb? Eben ni ou ni sè w la nou a lanfè? Ey, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. M pa vin fè pale anpil ansanm avèk ou. Ban m kòb la. Ou wè, m te gentan di w sa. Depi lè w vin pran kòb la la, kote w ye kòb la pa nan men kiyès w ap. Ou pap di m kote kòb la ye? W ap di m kote kòb la ye? Èske w pap di m kote kòb la ye? M pa dwe nou. Ou pa dwe nou? Non. Enben jodi a w pral konn sa. Demwazèl, kot kòb la ye? Men sa w ap fè. Sa e pa lwa nan tèt. M prale. M vle pou w akonpanye m, paske se ou ki pral kenbe afè w. Se pa mwen non ki pral kenbe pou ou. M akonpanye w sèlman. Sa m ap fè a pou m fè l, pou mwen pou kenbe afè w. Mwen menm si w deside pou ban mwen l, w a ban mwen l. M met lakay mwen paske m gen youn la deja ki pa gen zanmi pou l viv. Bon gason li ye, pa gen bon fanm met ansanm avè l. M pa konn pou ou menm ki desizyon oubyen si w ap pran l lè w fin kenbe l, oubyen si w ap ban mwen l. Fè chwa w. Wi, m ap kite l nan men w papa, paske m p ap gen kote pou m mete l lakay la. A byen ok. E vè kilè ou prale konsa? Bon, pou byen di w, avan m pale de sa, fò w ban m ti monnen manman, paske e lajan m sou lajan m konte frè m. A e pa dyab ki pral fè sa. Sa e lajan. Wi, men li. Konbyen l ye? A, ou mèt gade l papa, li yon bon ti kantite paske m konnen travay sa se yon travay ki bon kòb. M ap pran nan monnen kòmsi pa kont, m ap fin regle l si pa kont, m ap ba w afè w ankò wi. Ebyen gade l pou mwen. Pi piti fò li ta 5000 dola. Gade l pou mwen. Ay mwen ti tèt lajan m konnen frè m. Kòb la boule. Ki kòb ki boule a? Kòb la. Ki kòb ki boule a? Ki kòb ki boule an? Pale ansanm avè m papa. Wè jan m te kontwole kòb la ba ou an, se konsa. Ou pral voye m oubyen w ap rele m pa konnen kisa w ap fè pou di m men kòb la. Dayè m te ba w yon misyon, li pa byen pase. Ou fè afè pa w ansanm avèk li. Ou pa janm tande yo di sa? Tout pwoblèm gen solisyon pa yo. Ou panse w te fin bon? Si m panse m te fin bon? E nou menm? Aprè tout sa nou fin fè yo, nou panse m ta pral fè menm voksal ansanm avè nou? Men kisa w replike konsa? M pa konnen non. Fèmen dan w. Fèmen dan w. Sèl sa w gen pou w di m la, di m kote kòb la ye. Ou tande? Di m kote kòb la ye. Ou wè apre sa, se grenn dan w m ap rache. Ban m di nou. Ou wè ou menm ou vin ap ouvè kò w la pou sè w la. Si w te konn ki tip de moun sè w la. M pa bezwen konnen. Kot kòb la ye? Ou konn sa fò w pa t janm ka konnen. Paske ou menm ak mwen de menm moun nou ye. M pa bezwen anyen, m pa bezwen tande anyen nan bouch ou. Ban m kòb la. Ban m kòb mwen. Se sa m bezwen. Kòb la boule. Ki kòb ki boule an? Ki kòb ki boule an? Kòb nou te ban m pou m t al touye Mika pou nou an. Epi tou, pa m tande Mika se fò li ye. 4000 li ye, m pran nan men w men lè w ap vini, w ap vini avèk lòt 1000 lan. Wi papa, sa k fè m pa tou, gon bagay zen nan tèt ou an te mande m, sa k fè m pa t tou pase al achte l, epi tou se nan kòb frè m nan m poste al pran kòb lan. W ap fè ridikil wi. Non se pa fòt mwen, m pa gen tan pou m gentan al nan kòb frè m nan, m al pran l paske m t ap pran l san l pa konnen, m t ap kreye yon fason pou m pran l men m pa wè kòman pou m te ka pran l menm paske l pa ban m tan menm. Tout jounen l lakay la son sèl pawòl pou n al kay ougan pou l al konnen kiyès ki touye sè m nan. E m pa vle pou l konnen se mwen menm ki touye l. Ban m di w byen. Ou se yon moun k ap fè m fè lajan. Pandan w ap fè m fè lajan tou, e konsa m ap ba w sèvis. Mwen gen yon dòz anndan. Sa pou kèlkeswa moun li ye a. Afè w tande mwen, li ka touye w, li ka ba w menm 17 maladi, jan w wè a. M pral ba w yon ti bagay ladan l. Wè lè w fin ba li l, li ka fè mwa, de mwa tou, yen tata. Yon sèl bagay, fò fè pridan anpil. Paske w ap yon ti bouchon w ap met nan yon ti ji. W ap fè ji a, w mete nan yon ti ji ba li, ou met yon ti bouchon ladan l, epi dya. Ou ka fè nenpòt de mwa tou, w ap byen vire. Li p ap konn anyen ankò. Wi, papa. Men tou se pi anndan, l ap fè tout sa l gen bezwen. Men afè tankou bay Fanm sa a, li pa konn anyen de li ankò. M t ap kontan, paske frè m nan nwi m twòp ak bagay sa. Mache prese, pa kite tòt a bare w. Sa se ban m di w. Ebyen wi. Ou pita kilè w di? Setè, sizè. Paske, ou konnen, Ay leve zonbi. Se minwi inè wi. Men mwen menm, kòm se pran nou pral pran l, m ka pran l avèk nenpòt lè. Sizè, setè. Pou n al pran l nan simtyè. Oke? Ebyen oke papa, m ap fè tout fason lè m rive lakay lan, m ap tann kon frè m nan kouche, m ap veye l kon dòmi al avè l, mwen m ap fè yon jan m ap vin jwenn ou pou n ale. Ebyen oke. Bon m al ba w ti dòz la pou w ka ale. Ebyen dakò. M mèt tann ou la wi. M ap tann mwen la, m ap vini. Ou tande? E sa l ye menm wi, sa w gen ak sa? W ap fè pòz ou gen kran, kè m fè mal pou ou. Kè m pi fè mal pou ou. Wè kote w ye la, m ap rache w ti kal pa ti kal. E chak jou m panse ansanm avèk kòb la, se pou m vin pran yon ti moso nan men w. N ap pale la. Depi tann dat nou chita n ap dis n ap dat. Se te mwen menm lè konsa m te fè tout sa yo deja wi. Ban m di w la. Kisa w panse w ye? Sa w ye a. Di m kisa w panse w ye? Sa w ye a. Ou pap di m kote kòb la ye? Avanse vin jwenn mwen. Ou pap di m kote kòb la ye? Avanse vin jwenn mwen. Di m kote kòb la ye. Se sèlman sa w gen pou di m. Avanse. Kote kòb la ye? Kote w sere kòb la? Kòb la boule. Ki kòb ki boule a? Kòb la. Ou pap di m kote kòb la ye? Èske ou pap di m kote kòb la ye? Kòb la boule. Nou mèt fè sa nou vle la. Ki kòb ki boule an? Ki kòb ki boule an? Di m kote kòb la ye. M ap rann ou sèvis la, m pral chèche l pou ou. Aprè sa w ap mouri, pa gen moun k ap gen, k ap jwenn tras ou. Ou si m ka mouri? Bon m poko vanje de nou. M pral mouri. Tout sa nou fè frè m nan pase a, m poko vanje avè nou. Bon nou tout se menm. Ou menm a sòda e de menm moun nou ye wi. Men si w te konn ki zak sòda t ap mennen nan lari a, ou pa t ap janm fè tout radòt sa pou ti radòt moun. Lè fin tout ti kaka kòb sa n te ban mwen an, sa se kòb pou m te tiye yon moun pou nou, pou m te detwi vi yon moun pou nou. E se si pwòp frè m ankò, nou pa t santi. Ou p ap bay kòb la? Ki kòb? Wè, m ap bay dosye kòb la bak. Paske m ap santi m pou m alèz. Fason fò la te elimine sè m nan, se konsa m fò m fini. Sè, fòk e sou fyèl mwen pou n ta pase, pou n ta manyen yon plim sou do frè m nan. Ti kòmè Meni, se yon ti kal bagay li ye. Se yon bagay ki vann chè. M pa ti voye di w sa non men ou ban m sèvis m ap ba w sèvis tou. Ebyen oke papa. Oke. Ou konnen, depi travay ou ap mache, lajan ap tonbe tou. Nan pa yon cho non. Ebyen oke. Yon sèl bagay nou fè pridan. Wi. Mache prese. Ebyen oke, m ap regle tout bagay. Oke. Pita m sou ou. Ebyen m pa rete non. Ale non. Ebyen oke. Men fò w fè rapid wi. Wi. Sizè, setè. Wi. De lè sa yo m ba ou nan pa nan nevè fò m gentan lakay mwen. Ebyen dakò. Oke. E mwen, tout sa nou fè menm ko vanje de nou tou. A vle di nou konnen m pa konn, nou konnen m pa konn tout sa n ap regle nan lari a? Sè w la, frè w la pa t gen ase odas pou li mete, li gen ase kè pou l mete dlo nan je nou. Wè w menm, kè m fè m mal. Ke sa pa pase. E sou fyèl mwen pou n ta pase, pou n ta fè frè m nan yon bagay. Fèmen bouch ou, avanse vin jwenn mwen. Ki desizyon w menm ansanm avè m? Desizyon m pran l deja wi. Ki desizyon? Desizyon m pran l deja. Ou pa renmen lavi w? Ou pa renmen vi w? Pa gen moun ki pa renmen vi yo. Enben ok. Di m kote kòb la ye. M pa dwe nou. M pa t achte kredi. Dayè nou pa t gon ti bèf, nou pa t gon ti kabrit, nou ta vann pou di m ta vin achte nan men nou. Nou te jis gon kòb ki t ap grate nou, m te pran l nan men nou, nou pa t konn sa pou n te fè avè l. Ou panse kòb lan depanse konsa? Ou panse l ap pase konsa? Konbyen fwa pou l pase ankò? Li poko pase? Mika sa k gen la menn? Kòman aktivite yo ye menn? Ah, nèg la wi. Nou pa twò pli mal non, e pou ou, kòman sa ye? Monchè, bagay yo pa bon pou mwen menm. Se lakay ou a m soti la, m pa wè w lakay ou a. Se yon lide ki di m pase la epi m wè w chita la menm. Ah, ok, sa k pase menm? Monchè, pwoblèm, pwoblèm. Lè m di w pwoblèm, nèg gen pwoblèm. Monchè, ou chonje dènyeman, m te fè ti pale ansanm avè w de afè de zonbi madanm ou. Monchè, zonbi sa ap ban m pwoblèm, pwoblèm. Bagay zonbi sa retounen ankò? Yo, zonbi sa tèlman ap ban m pwoblèm menn. Yo, m gen kay mwen m pa ka rete lakay mwen non menn. Se nan raje m oblije lage kò m menn. M gen konbyen jou nan ap dòmi nan raje wi menn. Oh! Anben fòk ou fè yon fason pou w ka rezoud bagay sa paske mwen m pa konn anyen nan bagay sa yo non frè m. Ki fason m pral fè? M pa ka fè kenn fason ankò. Se pou sa m jis chèche wè w pou m wè si m te ka mande w eskiz pou sa k te pase a menn. Yo, m mande w padon menn. Pou sa ki te pase m ansanm avè w la menn. An men mwen m pa ka fè anyen non, m tande w se vre men m pa ka fè anyen. Mwen vin bò, mwen vin kote w jiskase pou w ka pale ansanm avè zonbi woz la pou l rete nan wòl li menn, pou m ka al abite lakay mwen menn. Kèt. Bon, bon men mwen avè w, nou se de vivan. M pa zonbi mezanmi, kòman m pral pale ansanm avè l la? Ou inosan. Yon jou kòm jodi a, w ap dekouvri kiyès moun Sòla ye. Kiyès ki mande w tout detay sa yo? M pa konnen non. Se kòb mwen m bezwen, m pa bezwen anyen nan men w. Sa se bagay ki gade w, kòb la pa la. E si nou kòm, m kòm tande w di, ou pral fè frè m nan 10, ou pral fè l dat. Sou fiyèl mwen pou ta pase, ou menm ak tout sa w la, sou zantray mwen. E m poko vanje m de nou. Nou pran fanm nan pou 100 fanmi. Li pa, ou wè mwen menm, m ap di w sa, m pa pè pou m mouri jodi a la, kote m chita la. E mwen m pa gen fanmi chyen manje chyen tankou m. Ou konn sa k fè tout pale anpil sa yo la? Paske n poko tiye m. Toutotan n poko tiye m, m ap fè kare pale anpil e se si verite m ap bay. E depi nou pa tiye m jodi a la, nou gen pou n vin la pou n pa wè m. E se ti wè soti m soti la. Mwen 100 pou nou. Kè m fè m mal pou nou. M ap tiye nou grenn pa grenn. E kote w ap pase pou w soti? Kote m ap pase? Bon, tande w ap mouri. Menm tras ou fanm w pap tounen. Ebyen m di w sa wi. Fè l pandan w la kounya. Ban m di w yon bagay. Grenn, grenn gen nan bouda w konsa oubyen? Di m non. Sa w pote a e li m pote. Men se zonbi, se madanm ou l te ye, li son zonbi se vre, men m pa konnen kisa kisa w pral fè, èske se kay yon ougon pou ale, epi pou pale ansanm avè ougan epi pou l rete zonbi a nan wòl li menn pou l pa pèsiste m ankò menn, menm gen kay mwen m pa ka rete ladan menn, tout afè m ap gate lakay la menn. Men, m panse, jan ke m ka al kay ougan, ou ka ale tou, ou ka al kay ougan tou. Yo, bagay sa m poko janm ale kay ougan non menn. M poko janm ale e m pa ta anvi ale kay ougan menn. Anben. Eseye fon fason pou mwen pou ale menn. Anben, tout, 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 tout sa w pa t konnen, se yon lè pou konnen, al, al eseye ale pou wè. Mwen m pa ka fè anyen non. Men Mika, eseye, eseye ale pou mwen monchè, silvouplè Mika, fè sa pou mwen non menn. Yo, mete w nan plas mwen. Imajine w, ou te ka nan raje a tou menn. Hein? Men, m pa t ka nan raje a pou m pa bat kò m. Tout sa e nan nanm. Tout sa e nan nanm. Bon, m ap, m ap, wè, m ap soti deyò la. Antre m antre, se pa menm jan. Se pa menm moun nan k chita anfas ou la. Mwen di w sa. Kaka. Fèmen dan w. Avanse. Kisa w panse w ye menm? Epi w kòmanse santi la m ap kite w la. Antre mwen tou w ap wè sa k ap pase. Desann je w. An sa vle di paske m bat kò m ki fè m nan raje a, e pa vre? Wi. Men Mika, silvouplè, eseye konprann mwen non men. Patwon mwen ye wi men. Menm lè m te patwon w se vre, akoz m te fè yon bagay, m te di w tounen nan travay la, w te di m ou p ap travay ankò avè m. Men, eseye fè sa pou mwen men. Pa al ansanm avè zonbi wòz la oubyen al kay yon ougan epi fè sa pou mwen men. Epi m ap tounen lakay mwen men. M pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen, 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 m pa ka fè. Sa vle di ou pa ka fè yon ti bagay pou mwen menm? Non, m pa ka fè anyen pou ou. Sa vle di m mèt rete nan raje a, vye bèt ap mode m epi yon moun ka vin ansanm avè yon bagay vin fè m mal nan raje a, hein? Non, men m panse w ka konprann wi. Se ou menm ki chwazi met tèt ou nan raje a. Dayè ou ka al kay bon bòkò. Pou fè bòkò a fè zonbi a rete nan wòl li. Men m esplike w deja, m di w m poko kay, m poko ale nan kay, m poko ale bay kay ougan, m pa abitye ale. Si w abitye ale, mwen m pa abitye ale. Ou ka ale pou mwen menn. Sa m tou gen pwoblèm mwen pa chaje tèt mwen. Paske men sè m nan la m poko ka gen kontwòl li, la w ap chaje tèt mwen. Kite m reponn tande. Sa sè w la gen ankò? Tande yo pran l yo kidnape l. Yon pakèt kwèdèk. Kòman yo fè kidnape? Li te afè, li te nan afè moun? M pa konnen, m pa konnen se nan kisa l te ye ansanm avèk moun. E di m nou pa mete kò nan lari a pou wè kote l ye oubyen ou pa gen nouvèl kenn moun pou w rele pou w di èske yo pa apèsi pou ou? M te pale avèk yon moun, moun nan di m konsa ke l ap fè tout mwayen pou yo ka fè yo lage l pou mwen. A se li menm m ap ret tann la aprè. Ebyen oke pa gen pwoblèm. Wè depi w regle sa pou mwen, m ap fè kòl ansanm avè w epi pou n al wè kote nou wè sè a menn. Kisa m ap regle pou ou a? Pou al pale ansanm avè w ougan pou l fè zonbi a rete nan wòl li menn. Epi m ap mete ansanm avè w epi pou n al wè kote nou wè sè a menn. Dayè dayè deja ou deja alye m deja, m ap toujou la pou ou menn. Ok, pa gen pwoblèm. Dayè, pa fin mete w a 100 pou 100 non, ke sa ap regle. Men, m ap al fè yon pale avèk yon ougan, epi pou l te ka rele zonbi a, fè yon pale ansanm avè l. Paske mwen menm, se pa mwen menm ki lage zonbi nan wou non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yo, M tèlman grangou la menn. Ou pa gon ti manje lakay ou ay ban mwen? Oh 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 oh! Bon mwen m pi mal pase w wi. Se yon zanmi m wi ki te ban m 50 goud. Valè a kote m jwenn kòb? Yo met tout papye m yo anndan. M te ka rive lakay la m al pran papye epi m al dèyè kòb labank menn. Men m lakay la m pa gen, m pa ka gen chans rantre al pran papye pou m al dèyè kòb labank non menn. Tèt chaje, tèt chaje, antoulèka, jan ke m di w la, m ap fè yon fason menn, men m pa fin garanti w a 100 pou 100 non. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Kòm ou pral fon fason pou mwen, eseye fè sa pi vit. Paske. Ebyen ou menm bò kote pa w fè kèt, fè kèt kòman ke ou te ka jere sa, mwen menm bò kote pa m m ap fè kèt pou ou tou. Tande! Ebyen ok pase m anvi rantre lakay mwen menn, pase vye bèt ap mode m nan raje a, m santi m bouke menn. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Dakò, dakò. E cho Chelo te cho. Kounye a m ap wè si l pa poze afè bagay tout jounen. Lanlan, m pa bliye afè bòkò a non. Kounye a m pral wè. E m kwè nan ti dòz la. Hum, m deja bon. Mwen menm pa anpil pale anpil. Ah, ok, mezanmi. Mouke fè dega wi. ou pou m te di m yon sèl ti bouchon. Jodi a m ap wè bò mwen. W ap sispann anvi tout jounen yon bagay m pa vle w konnen. Tout jounen yon sèl bagay. Kay ou bon, kay ou bon. M ap ba w rete trankil zanmi. M ap fè w koute nan kò. Fò m byen vire w. Freo, men yon ti ji m pot pou ou. Men kote a, ann met anndan. Bon, sa k pase w la nan menm? Bon freo ou nan telefòn nan, m ap ranje l ba ou, ou pa pran l nan men m. Pa telefòn nan k fè sa nan menm. Ebyen ok. Mwen pran ti rès nan po a anndan m pral pran lòt pou ou. Ok, m ap tann ou. Kelly sa k gen la menm? Monchè nou la, nou poze frè m. Se ou pa chache wè menm menm. Pou ou pa ret lakay ou, kòman ou panse m ta pral chèche jwenn ou? Men m pa ret lakay la, m panse ou te ka chèche nan tout raje a kote ou wè m menm. Bon ou konnen se nan raje a m ap dòmi menm. Ou serye menm? Bon ou konnen sa deja. Pou m al chèche nan raje pou m jwenn ou? Sa k ap pase konsa? Epa m al pot ji an bay freo. Kòman je bay ji an sòti tonbe? M pa konprann. E m pap kanpe non, m ap prepare yon lòt m ap pote ji an bay, m pa bezwen konnen. Paske l anmède m twòp ak bagay sa li menm. Tout jounen se yon sèl bagay, se yon sèl bagay, kay ou, kay ou. Mwen fòk kite ak bagay sa. Mwen ou twò piti baz. Map mennen afè m ou menm ou bezwen chèche konnen kisa map regle. Men ou bon. Wap cho devan bann nan. Franchman si w te konnen kiyès m ye ou tap meyè poze. Bezwen m bezwen se ou bwase pou m fè ou mache tout anndan w pou meyè poze paske mwen wè cho nan bann nan. Si w konnen kiyès m ye, ou cho ou cho toujou men pa ou kan fò kite. Wi ou te ka ap chache nan tout raje jiskaske ou parèt sou mwen menn se nan raje a map dòmi menn. Monchè m pat panse ak bagay konsa non. Paske m konnen w pa lakay ou, m pa konn ki kote m ap jwenn ou, m still poze m menn. Bon deja konnen zonbi ap banm pwoblèm deja menn. Sa lè a menn sot nan kot ansanm avè Mika menn. M di pou l ka rete zonbi a nan wòl li menn. Misye fè m konnen l pa ka, menm zonbi a l pa ka rete menn. Bon, kòman ou panse Mika ta pral kanpe zonbi a? Sa Mika ye? Menm si li pa ka kanpe l, men li te ka al kay yon ougan epi li kanpe zonbi a nan wòl li menn. Monchè, esansyèl la m panse se ou menm ki pou jere sa. Mika pou ryen nan sa k ap fèt la menm. Li pou ryen men fò w konnen dam nan se avè Mika l te ye. Men avèk Mika, sa Mika konnen de zonbi? Hein? Nan lanmèd kite bagay ou a. Men, mèt kite m pa bezwen ankò. Ebyen ok freo. E tande non. Ou te jere ti manzè? Lanlan, li fè m fè anpil move san jodi a. Men tout bagay, tout bagay ok. Konnen, li pa vle bay kòb la. E sa m konnen? Ebyen l ap pran baton tou avan nou touye l. E freo, gade. Pita m ap fè ti sòti wi. Si zonbi a ba w pwoblèm, se ou menm ki pou met kò w deyò, Epi pou rezoud sa, sa w panse Mika ka fè pou ou? Men, m te ka mete kò m deyò, se vre, men ki kote m konnen pou m ale? M pa konnen sa pou m fè, pou m ka pran zonbi. Sa w ye, gason w ye, papa. Men gason m ye, imajine ou te lakay la ansanm avè m, pou yon ti zonbi k parèt sou nou, ou gaye, ou kite m pou kò m nan bagay la menm. Monchè, pa gon moun ki pa t ap pa gaye menm, paske m pa t atann ak sa menm. Konprann? M oblije kouri. Men nan ka sa menn, se ou menm ki pou jere sa. Met kò deyò, met gason nan tay ou menn, met pantalon nan tay ou dij, epi jere sa frè m. Anyen menn, ban m yon ide menn, kisa pou m fè menn, pou m wè kisa m te ka fè zonbi sa rete nan wòl li menn. Monchè ide a m ba ou l deja wi. Met kò deyò pou jere sa. Ou di met kò m deyò. Lè w di met kò m deyò, kisa m pral fè? Èske se yon kay bòkò pou m ale pou m al regle sa? Paske m pa abitye ale kay bòkò, m te ka di m te ka al kay bòkò al regle sa, m pa abitye ale menm. Ebyen, si w pa abitye, se yon jou pou w abitye ak tout bagay wi. Paske se rezoud ou bezwen rezoud yon pwoblèm. Si w pa met kò w deyò, kiyès ki pral met kò deyò pou ou? Mwen menm? Ebyen. Yo envite m nan yon ti fèt, yon ti zanmi m. Kiyès sa, Lalane? Yon ti kouzin Sara. Fèt li pita? Wi. Epi l ap fete epi Sara pa mete m okouran? Oh, Sara k ap fete freo. E sa m manyen ansanm avèk Sara? Antouka, a kilè w ap vin la menm? M ap vini vè 10 pou 11 è. Lè sa Lannan? Ou genlè p ap ka ale non. Oh, freo. Nan lè sa pou w vin la? Li pa bon anyen pou y ap vin mennen m. Deja Lannan, nou se yon fanmi ki pa menm gen chans. Ou wè jan Wozna mouri? Epi konnya la, nan lè sa menm ou chwazi antre anndan lakay ou? Mwen konprann, bon lakay li fèt l ap fè, yo ap vin mennen m, se pa mwen menm sèl k ap vini. Ebyen, kòm se fèt li, menm si yo pa te envite m, m pral ansanm avèk ou, pa yon pwoblèm. M pral ansanm avè Mika pou al fè sa pou mwen. M panse se ale mwen ye. Ou ka fè yon ti soti pou mwen menn. Al fè sa pou mwen, al jere sa pou mwen menn. Paske m pa abitye menn. Mwen menm papa, sa m konnen. Mwen menm la, se yon ti zwazo m ye, pou kont mwen m ye papa. W ap wè la menm manje m pa ka manje. Alevwa pou soti m ta al soti a moun. Sa m konnen? Sa m pral di lè m rive? Epi ou ka eseye konprann, m gen konbyen jou la m pa janm goute dlo frèt menm. Menm manje m pa manje, menm dlo m pa ka bwè non menn. M nan raje vye bèt ap mode menn. Monchè. Ou pi bon pase m menn, w ap dòmi alèz, mwen se nan vye raje m ye menn. Pou m pa bat bouda m pou m pa pi bon. Sa vle di mwen pase m bat bouda m ki fè m kote m ye a? Bon se sa m panse paske m panse zonbi a pa anyen pou ou. M pa wè a ki rezon pou zonbi a ap ba w pwoblèm konsa. Poukisa l pa ban m pwoblèm tou? Men si se pa t ou menm tou dènyeman la, m pa t ap janm wè zonbi. Dayè m sot kote Mika menn pale ansanm avè Mika pou l rete zonbi a nan wòl li menn. Bon, si tout fwa misye pa vle rete zonbi a menn, franchman genlè dènye jou a prè menn, m ap tiye tèt mwen menn. Bon, tiye tèt la se pa sa k ap solisyon an. Paske solisyon an se met kò w deyò epi pou jere tout bagay. Konprann? Se gason w ye. Si se yon fi sa t ap ba l pwoblèm, li t ap met kò l deyò, li t ap reziye l menn. Poukisa yon gason pa ka met kò deyò? E w pa timoun piti menn. Oh oh freo, bon yo pa envitew gason w ye epi w di pou w ale. Men se sèm wi ki pral nan fèt la. Yo envitem yo pa envitew freo, epi yon timoun kap fete tou wi. Ebyen, degaje w. Sèlman, arete m ta swete w vini avan dizè. Ebyen ok, map fè sa. Ebyen ok. Ebyen dakò freo. Ya, ale non. Ebyen ok. Ah monchè pa fè m wont papa. Lè w di mete kò m deyò a, sa vle di mete kò m deyò al chache kote m jwenn yon moun swa ou ban m yon konsèy oubyen kisa pou m fè. Ou pa nan konsèy ankò, m ba w konsèy la deja. Se al kay yon ougan oubyen kay masonlòj oubyen yon moun defas m pa konnen. Met kò w deyò epi pou jere sa. Ou konnen ougan, m poko fè kòl ansanm avè bagay sa e m poko parèt devan ougan pou m di men sa m ye, men sa m ye. Men èske ou ka gen yon kèt masonlòj jan w di l la epi ka jere bagay sa pou mwen menm? Monchè, m gen yon ti ougan wi. Ougan, bon, w ap al kote l, paske m di w m konnen m pa. M ap montre w mwen menm sa m pral fè kay ougan. Ok, èske nan mwen avè w n a prale, sèlman w ap pale, mwen m p ap pale, paske. Monchè, m pa ret lwen misye. M ap montre w kay misye epi w prale. Konprann? Men m p ap janm akonpanye w, sa m pral di lè m rive. E zonbi pa, m pa t anyen pou zonbi. Konprann? M pa t anyen pou Mika. Nou te still zanmi, men m pa t anyen pou moun yo. Antouka m ap swiv toujou. Kòm m pa ansanm avè Mika, misye ban m, li di m l ap wè sa l ka fè pou mwen, men l poko fin di m wi a toutafèt. Monchè, ou pa bezwen kwè nan sa Mika di w la. Paske Mika p ap janm ka fè anyen pou ou vrèman. Paske Mika, sa w panse Mika ka fè pou ou? Li ka fè yon bagay monchè, imajine w si tout fwa m al kote misye, m pa konn si se pou travay la, m kanpe l la li pran zonbi madanm li lage nan dèyè m, m al mande l, m al mande l padon, m al mande l padon men. Retire sa nan tèt ou. Mika inosan nan sa k ap fèt la. M pa kwè Mika t ap janm fè. Mika pa inosan, se li menm ki lage zonbi madanm li nan dèyè m epi w di l inosan. Pa fè sa. Ou wè la m ap rale pou Mika maten, midi, swa. Ou konprann? M p ap janm dakò ansanm avè l. Mika p ap janm fè yon bagay konsa. Pou Mika ta rive lage zonbi madanm li nan kò w. Poukisa? Ebyen pou travay la, pou paske m kanpe nan travay la ki fè l pran zonbi madanm li lage nan dèyè m. Bon, Mika t ap pale avè m, misye di m se li menm ki kanpe tèt li. Ou wè misye pa gen okenn rezon menm pou l ta lage zonbi madanm li nan bouda w. Ou sonje dènyeman lè w t al lakay la, imajine w tout papye w lakay la. M te ka gentan pran papye yo pou m al labank m al dèyè kòb pou m ka sèvi, imajine w. Menm papye yo m pa gentan pran pou m pran kòb pou m sèvi. Kòm aswè a m ap sòti, m p ap gentan ba l li jodi a non. Demen si Dye vle m ap bay ji a ankò kanmenm paske fò m ba l dòz la. Misye anmède m twòp ak afè bòkò sa. Tout jounen se fòk n ale kay ougan, fòk n ale kay ougan. M santi m bouke paske misye cho twòp. Fò m ba misye rete trankil li. M al kòmanse prepare m tande. Men tout manje, tout pil manje yo lakay la se gate y ap gate, se rat, se rat k ap manje manje sa yo menm. An nou tounen lakay la, an nou tounen lakay la menm. An nou tounen lakay la non. An al avè m, an ale. Mwen menm? Mwen menm wi. Ou wè, ou te di m ou pa pè zonbi a, kounye a w ap rale dèyè w, kounye a w ap di w. Non, m pa prale dèyè l. Bon, ou pi gran pase m. M ka pi gran pase w epi ou ka fè m yon rezon epi sa sot tounen avè m lakay la menm. M fè w wè rezon an. Met kò deyò gason e. Met pantalon w nan senti w menm. Si w pa gen senti w, mare l ak kòd epi pran lari a. Minwi, inè bon pou ou. Paske se rezoud ou bezwen rezoud pwoblèm ou yo. Mwen ban m yon ti manje lakay ou a, m grangou la wi men. Ou wè w ap tchuip sou mwen. W ap tchuip sou mwen, pa vre? Bon, m di w konbyen jou m fè nan raje, m pa ka manje, m pa ka manje anyen, menm dlo m pa ka goute, epi w ap di. Ban m di w yon bagay, Loubens. Ou wè ti kay kote m rete a? Se sèl solèy m ka pare ladan l wi. Ou wè depi w wè lapli ap tonbe, m mouye wi. Kòm ou di w nan raje, si lapli ap tonbe w ap mouye tou, m mouye wi. Alevwa pou manje m ta gen lakay mwen. Ti kay m genyen an, se sèl yon ti kwen m kouche wi. Alevwa m ta jwenn manje m manje, se nan lari a m viv menm. Pito m te menm kote ansanm avè w, lè sa m ta an sekirite. Menm lè m t ap mouye, men nan raje a, gen nenpòt vye bèt ka soti kote l soti a vin manje m, vin manje m, vin mode m menn. Pito m te menm kote ansanm avè w, menn m t ap mouye lapli ansanm avè w menn. Poukisa w pa met kò w deyò? Ou wè m kenbe sa kòm modpas. Poukisa w pa met kò w deyò, frè m? Men ban m yon ti kote, menm aswè a pou m kole kò m menn. Non, papa, m p ap kapab. M p ap kapab. Ou p ap kapab? Non. Ou p ap kapab? Met kò w deyò, si sa pa rezoud, m a tcheke yon ti kote. Pa gen pwoblèm. Ou wè m nan sitiyasyon sa pa gon moun ki ede m menm. Oh, m pa Piga apre m pou w bay mwen vin ap byen mache epi pou. Mwen menm, ou wè ban m di w bagay. M pa janm kwè, m pa janm met ide m sou afè moun. Pa panse w ap mal pase la, epi demen ou ta vin ap byen pase, m pral egri de ou. Non, pa fè sa. Paske ti pwoblèm sa ou ka rezoud li. Konprann? Si w pa t ka rezoud li, m t ap di, a, patnè m nan pwoblèm, m ap jere yon ti kwen pou li, pou l dòmi. Men ou ka rezoud sa, ou gen bèl kay ou menm, chèche rezoud tout bagay frè m. E si w pa kapab, si sa pa rezoud, w a vin jwenn mwen, pa gen pwoblèm. Wi ok, antouka pa gen pwoblèm. M ap tounen nan raje a ankò kòm tout sa m di w pa vle, enben pa gen cho. Raje sa, si l te gen kèk koulè, yo ta plwaye sou ou. Ou gason, ou gen kay ou, ou chita la nan raje, w ap fè makak nan raje. Oh oh. Sa vle di si l te gen koulèv, pou koulèv la te mode m. Se sa w chwazi di? Li ta dwe fè sa deja. Paske ou pa vle met kò w deyò pou rezoud anyen. Men mèsi, pa gen pwoblèm. Mèsi paske m te rankontre w frè. Ou pa gen anyen ankò? Anyen kisa? Gade lè l ye. Hum? Li te di m l ap vini avan 10 è. Men, men lè l ye l poko ka parèt. Jèn fanm! Wi, papa. Ou ka koupi, wi. Ay! Ak ou an danje wi pitan. Ak ou an danje. Gen fòm limon nan pye bawon wi. Pou m pale a bawon, paske se bawon pou ban m pasaj. Hum. Papa bawon, mwen vini nan pye w. Mwen vin dèyè yon jenn fanm k ap mache alantou a, k ap bay pwoblèm. Tout moun nan zòn nan, li met tout an difikilte. Sware sa a, a minwi sa a, mwen vin pran zonbi sa a k ap bay jenn fanm sa a pwoblèm. Mwen mete Kafou 4, Kafou 5, Kafou 3. Zonbi sa a, mwen aswè a se nan men m pou l ye, pou jenn fanm sa a. Jenn fanm, kòman zonbi a rele? Wozna. Ok. Wozna! Wozna! Mwen konnen kote w ye a. Mwen vle w kounye a la. Transpòte w vin jwenn mwen kote m chita a la. Mwen jete kleren sa a pou ou, papa bawon. Mèt Kafou, kote w ye? Ou ka kanpe jenn fanm. Hum! Eyy! Kòd la pran nan men w jenn fanm. Wi. Jete atè. Eyy! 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 Jenn fanm, ou an difikilte jenn fanm. Hum! Eyy! Eyy! Jenn fanm. Hum! Èske ou gen kan pou met bouch la nan figi w? Pou mare bouch la nan tèt ou? Wi, papa. E pa avèk kouzin sa l te di m l ale? Pa gen pwoblèm. Sa. Kòman w ye la? M anfòm wi. Kòman w konn mwen konsa? Ban m di w. Pase m nan nann ou silvouplè, m bezwen pale ansanm avè l. Ou serye? Bon, lè Nann di m li nan fèt kouzin, li nan fèt kouzin ou ansanm avè w wi. Ki kouzin mwen sa? M pa t gen kouzin mwen ki t ap fete non mwen menm. Anben ok, pa gen pwoblèm, mèsi. M ale. Dakò. Bon, nan kisa m pran la? Bon ki koze sa mesye? Lè Nann di m li nan fèt ansanm avèk kouzin Sara. Pou sa ta di m pa, pou sa pa rekòmande bagay sa. Bon, sa Dana fè m konsa? Nan kisa m twouve m la menm mesye? Bon, kisa m fè ansanm avè l la menm? Sa Lannan fè m konsa? W ap eseye rele Lannan pou mwen. Wi bèl fanm, mare tèt ou. Ban m boutèy la. Mare vit, mare vit. Rele fanm lan 3 fwa. Wi papa. Wozna! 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 Sa k pase konsa? M pa konprann. M pa konprann. Ki kaka sa? W ap rele yon ti zonbi epi bagay la fè enteresant. Menm nimewo a, menm nimewo la nan, m pa wè. Men ni. Men ni. Men ni. Mwen fè nwit lan kanpe la. Tout tan nan pa vini m ap deplase. E sou resif mwen pou l pase. Sou fyèl mwen pou ladan pase. E aswè l pap twouve mwen. Minwi. Minwi. Gen randevou 10 è m te gen ansanm avè l anvan. M konnen si kafou pa bon mwen, gran chemen ap bon mwen. Si gran chemen pa bon mwen, Bawon ap bon mwen. Bawon! Kafou 3. Kafou 4. Nan 12 pòt ki genyen an. Fè fò nou pase nan youn pote bon mwen. Fè vini rapid! Nan 12 pòt la. Li konnen nan ki chemen la pase vini pi rapid. Bay 3 rèl ankò. Wozna! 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 Li pa vini non papa. Ou pa wè m nan je bèl fanm. Men fanm nan kanpe lòt bò a la wi. Ou pa wè? Lanse jèn fanm lanse! M pa wè l non papa. W ap di m ou pa wè l disparèt w ap di m ou pa wè l la. Bon m prale kay ak mwen atè a. Ey! Jèn fanm! Fè kout balon non! M pa wè l non. W ap fè kaka wi ak zonbi a ou. M pa wè l non. Ey men zonbi a. M ale wi m pa konn pou ou. Tonnè boule m ti fanm. M resi fin pran yon zonbi. L ap jwe ansanm avè m wi. M agoch, li adwat. M sou kote, li nan mitan. Franchman m pa sa m fè nan ka sa non. E papa, n ap tounen dèyè l? Fò m tounen vin dèyè l wi. Ti degre sa m pote a twò fèb. M gon pi gwo degre lakay la. M pral vin ansanm avè l. Mwen kounye a pou lè m vini m ap wè si m pa pran l. Sa e mwen k ap pral lanse l pou m wè si m pa ka pran mwen menm. Sa w ap ann ale. Pase nou prale. Mwen kite mouchwa nan tèt ou. Ou dòmi a mouchwa. Pou ka plis an sekirite, pou ka gen fòs, pou ka dòmi. Demen maten w ap ban mwen l. Lè sa papa, m ap ka rantre lakay mwen? Ou pa pral lakay, ki lè ou pral lakay ou a? Kounye a ou bezwen zonbi sa ap pase nan wout la. W ap mete w lakay. Nan yon chanm. M ap kite w dòmi ladan l, epi m pral dòmi nan chanm nwa a. Ebyen dakò papa. Ann ale non. Wi. M ap mete w devan. Pase si m mete w dèyè, pase m pa konn sa k ka rive w dèyè a. Wi papa. Mache non. Ou pa bezwen pè ankò. Oh. Nana, nan ki fèt ou t ale? M te di w sa deja, freo. M rele Sara, Sara di m li pa gen okenn kouzin k ap fete, epi w di m nan fèt kouzin sa w t ale. Oh, Sara di w sa? A kilè w te di m ou t ap antre? Kounye a 10 è? Di m non, èske kounye a 10 è? Avan m ap pale, pale avè m, èske kounye a 10 è? Se pa t fòt mwen, freo. Sa k pase? Di m sa k pase a. Èske kounye a 10 è? Jwe m jwe ansanm avè w twòp?